Bonjou, bonswa zanmi m. Jodi a m pot yon bon nouvèl pou ou. Ebyen, ou menm k ap itilize OBS Studio pou fè live epitou ou gen yon MacBook, yon iPhone ou sove. Mezanmi, kounya se trap de 1 2 pap padap plop plop pou use kamera iPhone ou etanke webcam anndan OBS Studio oubyen Zoom oubyen nenpòt sèvis streaming. Bagay la tèlman egzajere, ou ka resevwa yon apèl sou MacBook Air ou Pro, epitou ou use kamera telefòn nan a mikwo telefòn nan pou pale. Menm jan tou, ou ka resevwa apèl la sou iPhone ou, ou use webcam laptop ou, mikwo laptop ou pou pale. Mezanmi, teknoloji a la, pa kite l pran devan nou, m pral montre nou kòman bagay serye fèt. Kidonk zanmi m, nou pa mande w lajan, men yon like, yon comment, yon pataj ap vrèman enpòtan. Ann pase dèyè ekran an. E sa se te yon sèn m te gentan mete, m ka efase l. Ou konprann? M ap efase l. Siprime. M fè tranzisyon pou m retire m sou bò a nèt. So, n ap fè plis nan sous. Epi tou nou prale sou périphérique de capture vidéo. N ap klike sou li. Nou ka chanje non an la. E nou ka mete périphérique de capture vidéo iPhone. Ok. La ki se périphérique, ou pral chwazi sa w ap chwazi a. Tankou la se FaceTime HD kamera ki se kamera laptop la. Kamera laptop la lwil tou. Non, gen bagay, gen bagay. So, ok. N ap pran iPhone kamera. N ap pran iPhone kamera, pa pran iPhone Dex, just pran iPhone kamera. Klike sou li. Ok, apre sa, nou klike sou ok. Nou ka agrandi l. Ok, si w gen green screen, ou ka fè menm jan avè m, ou wè sa m di w la. E tankou la, peze opsyon, opsyon. Sou MacBook, n ap peze opsyon. Sou PC, li ka Shift FN, yon bagay konsa, men m pa sonje dirèkteman. Men sou MacBook, n ap klike sou opsyon pou nou fè sa. E ansyen tutoriel mwen yo, m te konn fè yo sou PC. E lè nan gade kòman pou konfigire OBS la, e n ap wè videyo ki gen rapò a sa m fè a, n ap ka fè l tou si PC n gen. Ok. Kounye a la, nou pral itilize yon efè ki rele chroma key pou nou ka retire fon vè la, pou nou ka retire background nan. Sa n ap fè, n ap klike sou périphérique vidéo. Nou p ap klike de fwa non, yon sèl fwa, epi tou pou nou fè yon klik dwa. Ou konprann? Men si se MacBook ou genyen, ou gentan konnen se a de dwa pou klike l, pou l ka ba w opsyon sa yo. Ou klike sou filtre. Apre sa, w al pran efè a anba, pa anlè la. E anba pou w al pran efè a, w al pran efè a la. W al chache incrustation chroma key. Men pou si OBS ou a an anglè, w ap wè chroma key la kanmenm. Epi tou m kwè l ap pi pre tou. Ou konprann? Ok. Nou klike sou li. Boom. Bon, daprè mwen, m pa menm bezwen fè okenn reglaj menm. M pa menm bezwen fè okenn reglaj. M santi l bon. Epi tou m fèmen l. Epi tou m klike tranzisyon. So, imajine w ke w ap fè yon interview avèk yon moun, ou konprann? Live, yon interview live, epi tou moun nan tcheke w lakay ou. E kòm se yon laptop a yon kamera, se yon laptop a yon telefòn, ou ka use kamera laptop la pou ou, epi tou ou use kamera telefòn nan pou envite a, ou konprann? So, Bagay yo trè senp. Teknoloji a la, se nou ki pou met may pou nou jere l. Sèl sa m te ka di n. Ok, ann di kounye a la nou pral fè 2 kamera parèt nòmalman. Si n vle nou ka fè l parèt nan 2 sèn diferan, si n vle nou ka fè l parèt nan yon sèl sèn. M pral montre nou kòman sa fèt. Tankou la, nou ka di n ap diplike sèn sa. Nou mete sèn 2. Ok, la sèn 1 a sèn 2 gen menm bagay anndan yo. Ou konprann? Kounye a, sa w ap fè lè w nan sèn 2, lè w nan sèn 2, w ap siprime sa, w ap siprime l. W ap siprime l. Epi tou, w ap ajoute yon lòt periferik de capture vidéo. W ajoute yon lòt. Epi tou nan sa, olye de iPhone kamera, ou mete FaceTime HD kamera. Ou klike sou OK. Yo! Sa vle montre w li pi lil ke iPhone nan wi, men e pa vre kòmsi ou konnen li pi pre m, li gon jan l rale limyè la pi byen, men sa pa vle di ke li pi lil ke kamera iPhone nan. N ap ouvri l menm jan ankò. Ok. N ap fè menm bagay la, n ap klike sou opsyon. N ap avanse l. N ap klike sou opsyon pou nou koupe bò sa ankò. Epi tou, nou ka fè yon ti bese ladan l tou piti, size la twò gwo. Ok, sa n ap mete l sou bò sa. Ok. Kounye a nou pral met menm efè e chroma key la ladan l ankò. N ap kite l pa defo menm jan an. Pou m ka montre nou diferans yo. Ok. La, m gentan konnen gran timoun nou ye. N ap gentan wè ki diferans ki genyen ant kamera e MacBook la avèk kamera iPhone nan. W ap wè kamera iPhone nan, kontou yo pi byen fèt, yo pi pwòp ke kamera MacBook Pro a. Ou konprann? Men tou, sa pa, men tou, sa pa t ap anpeche w jwenn yon bon rezilta avè l paske li pa mal. An gwo, li pa mal. Ok. Ok. Kounya, ann di ou gen yon sèn kamera 1 kote lè envite a ap pale, ou gen yon sèn kamera 2 kote lè w ap pale ou menm. Ann di n ap fè yon twazyèm sèn ki gen videyo ni ou menm ni videyo envite a tou, ou konprann? Ok, pou fè sa, w ap just al ajoute yon periferik videyo. Ou ka pran yon sous ki egziste, epi tou ou pran iPhone nan, epi tou ou klike sou OK. Gade kòman l parèt. An men wi, se konsa pou l parèt menm wi. Men m pa renmen jan l parèt la menm. Ok, m ap just peze opsyon. Kounye a w ap just peze opsyon nan sèn sa. Li mal parèt wi. Ah non, li pa mal parèt vre non. Ok. Just peze opsyon epi tou ou fè yon ti agrandi l. Ou ka mete l la konsa. Konsa. Ou avanse l la. Ann di si e te nou de, ou konprann, avèk kamera MacBook ou, avèk kamera telefòn nan, ou t ap gen mwayen pou fè entèvyou avèk yon moun alèz. Ok, ban m rete sou sèn 1 an kounya. Ann di si e te ou menm pou kont ou, ou menm pou kont ou ki t ap kòmsi fè yon live, ou te k ap fè yon live news, ou wè sa m di w la? Ou ta pral chache yon lòt background. Ann di background news studio. N al nan imaj. Ok. Ann di sa e tout kote ou ka al achte background video sa yo. Men mwen, yon senp tès n ap fè, m ap just download imaj sa. M tounen sou OBS Studio. M al ajoute yon lòt imaj. Tou ap chache imaj m te fèk download la. Nan file li te ye. Veni. Ok. Ou mete imaj la konsa zanmi m, ou mete l anba videyo a. Epi tou ou gentan gen yon bèl imaj pou bay news alèz. E ou ka al nan imaj sa, ou mete yon filtre. Mete yon enkristasyon. Ok. Ou fèmen l. Ou wè la, ou gentan gen espas tele a pou pase èvè ti videyo ou vle pase nan espas sa. An, e la m pran w lan, ou pa t konn sa. Enhen, ou pa t konn sa. E ok, kounye a la. Si w ta vle pase yon ti videyo k ap fè aktyalite, sa w pral fè, ou pral nan sous medya, ou pral chache l. Ann di ou mèt Ou mèt videyo sa. Ou ka li l an bouk, nan sans lè videyo a fini pou imaj la pa rete vid dèyè. Ok. E kounye a, sa w gen pou fè, fò w fè sa pou sous medya parèt. Epi tou, men tout sa yo, ou dwe fè yo avan w kòmanse fè videyo la, ou konprann? Donk sous medya sa, ou pase l pa anba imaj la. Ou konprann? Tankou la, e anba imaj la l ap pase la. So, kounye a, sa k pi rèd la, menm sous medya sa. M pral montre nou kote OBS la bon, wi. Ou pral wè. Sa se yon videyo green screen m pran ankò. W ap wè menm sous medya sa kounye a, m pral mete efè chroma key la ladann ankò. Ou pral wè sa l pral ba w. Ou wè ti lafimen yo k ap pase. Men efè a pa twòp non. Lafimen yo genlè twò piti. So, e nou off efè a. Si w t ap pale de yon ti videyo, de yon bagay ki pase pou yon videyo news ou t ap fè, ou konprann? E konsa. Ou pa bezwen nan pèdi pil tan al fè pil montaj, pil sesi, pil sela. Paske gen de videyo m wè nèg yo ap fè, yo di kèt a m pèdi tan pou m edite, pou sesi, pou sela. Non, w ap nèk kreye sèn ou la yon fwa sèlman, jan w pral fè bagay yo, e depi w parèt, ou wè sa m di w lan, ou bay vizaj lan yon wach. Ou konprann? Epi tou, yo, ou gentan wè tankou ti plasman videyo sa, ou gentan chanje l la pou montre de sa w pral pale a, epi tou baton, baton. Mwen menm m t ap bay videyo news, gyèt m t ap ka fè nenpòt 100 videyo pa jou. Pou trip. E mezanmi, m montre w kòman pou use iPhone ou ansanm avèk OBS Studio. So, si w renmen videyo a, like, pataje, kòmante, epi tou si w renmen jan de videyo sa yo, sa w ap fè, abòne a chanèl la, peze klòch notifikasyon an pou pa rate yonn nan videyo n ap pote pou ou yo.